Medam, mesye, se tou senpleman se yon tranzisyon. Yon tranzisyon pou nou kapab resevwa la sè Bethany Lafontant. La sè Bethany Lafontant avèk la chorale d'Aigle, n ap resevwa, n ap di w ke Bondye fè w gras. Ou menm k ap swiv live sa, ou gen kesyon pou la sè Bethany Lafontant, ou kapab poze li. La sè Bethany, nou espere ke tout bagay anfòm. Bondye beni nou, Bondye beni nou tout kap ki branche nan moman sa. E jan nou di an, non pa m se sè Bethany Lafontant. E m kapab di ke nou jèn, n ap sèvi Bondye jiskisi Bondye ap pote nou sekou. E m ap viv an Ayiti, e presizeman di kote de Dèlma 31. E mwen kontan avèk nou nan emisyon sa aprè midi an. Bondye beni nou. Amen ma soeur, se pou Bondye beni w. Nou espere ke ti moman ke nou va pase a, sa va un moment de bénédiction, yon moman de jwa pou tout oditè, oditris k ap tande emisyon sa. Amen, amen, amen. Amen. Nan ti tan ke nou genyen an la, sè Bethany Lafontant, n ap avanse rapid. Men se ki mòd travay ke w ap fè sou rezo sosyo yo? Ou ka fè yon ti pale pou piblik la ka konprann sa w ap fè sou rezo sosyo yo. Bon, e travay ke mwen ap fè sou rezo sosyo, se yon ribrik ke Sentespri te mete sou kè mwen. E li te mete sou kè m pou m te kapab pataje de konsèy avèk jèn ki menm jan avèk mwen yo. E enspirasyon sa a pa t vini selon mwen menm pèsonèlman, men li te vini selon Lespri, apati de yon evanjelizasyon ke mwen te fè e nan an 2019. Epi mwen te santi Sentespri te enspire m plis pou m te kapab kreye yon sòt de ribrik pou ki te batize o non de Jwi jenès ou an Kris, jis pou fè konnen a jenès lan ke wi, li kapab jwi jenès li pandan ke li jèn, e sesi an Kris. Vèsè a lapui ke Sentespri te ban mwen se apati de Eklezyas 11 vèsè 9, kote ke li pale pou li di w ke jèn nonm, réjouis-toi dans ta jeunesse. E donk, pandan ke w ap rejwi w nan jenès, se pa jis kwè ke ou ka fè nenpòt kwa, men ou ka jwi li nan Kris. Donk, enspirasyon sa, se Sentespri ki te ban mwen jis pou fè jèn nan konnen ke wi, gen le bonheur nan Kris, gen rejwisans nan Kris, e gen de trè bèl choz lè w ap jwi li nan Kris. Gade tout sa k rive nan vi an pou la. Apati de la, mwen te kòmanse fokis mwen sou lajenès pou m di men se vrè ke jèn nan li pa, dèfwa yo konn twouve l two jèn. Li toujou di si l ap fè yon bagay pou Bondye, si l ap etidye la parole de Dieu, l ap tann lè l marye oubyen lè l fin fè de karyè nan jenès li, epi pou l bay Bondye ti rès la. Se sa ke yo te prèske aprann nou dans le temps. Donk, mwen menm apati de moman devanjelizasyon sa ke m te patisipe, epi Sentespri te mete nan lespri m pou mwen fokis plis sou jèn nan, jèn nan ki kwè ke li ka fè tout bagay san ke li pa bezwen, kòmsi pou li menm li panse ke se deyò sèlman l ka jwi jenès li. Epi enspirasyon an te vini apati de moman sa. Men m potko janm aksepte fè l, e se ane sa mwen te vin sanse lanse li. E m kwè se mas ane 2022 an la ke mwen lanse ribrik Jwi jenès ou nan Kris sou rezo sosyo yo, asavwa Facebook, YouTube e TikTok. Donk se apati de moman sa ke m te kòmanse. Amen, amen, amen. Ma sœur, se byen. Men jis avan ke nou kapab ale, nou prale, e nou ta renmen e pou voye yon mesaj bay jèn yo. Jèn ki panse ke yo twò bèl, yo twò jèn, yo twò fre, yo twò fre pou kapab pote letanda de levanjil. Sa w ap di avèk jèn sa yo, ma sœur? Alò, mwen menm, m ap toujou pran plezi pou m di l, selon vi pa m tou, te gon tan, m te kwè ke m te twò bèl pou m sèvi Bondye. M te twouve ke m twò jèn pou m sèvi Bondye. Men m ap di jèn nan sa, se yon mansonj de ènmi an. Ki fè w konprann ke kreyati mèvèyez ke Dye fè de ou menm nan, li fè konprann ke se dan lemonn pou al gaspiye l. Men se yon mansonj de ènmi an li menm k ap fè yon plan de destriksyon pou ou menm, pou w pa antre nan pwojè de pè Bondye gen pou ou a, epi li mennen w a la defèt, jis pou w kapab gaspiye jenès ou, pou w kapab viv dan le regrè nan laj a venir yo. Donk, m ap toujou di jèn nan sa, kreyati si mèvèyez ke Bondye fè de ou menm nan, se Bondye ki fè l de ou menm, e li kapab pwodui nan ou menm le vouloir et le faire, kòm li di nan Philippiens 2 verset 12, c'est Dieu qui produit en nous le vouloir et le faire selon son bon plaisir. Donk, Bondye kapab pwodui nan ou menm le vouloir et le faire pou kapab sèvi l e rejwi. rejwi w nan Kris. E se Kris ki ba w valè, ènmi an pa gen valè ke l ba w, okontrè li detwi bote ke Bondye mete anndan w nan. Ou se yon kreyati mèvèyez, ou gen valè, Kris ba w valè, ou gen devwa pou jwi jenès ou nan Kris. Donk ou pa two jèn, ou pa two bèl pou mouri tou. Paske lè w jèn, ou gen bèl rèv, ou gen fòs, ou gen enèji, ou gen entèlijans, donk ou ka mouri avèk tout. Donk se nan sans sa m toujou di, Kris vini pou ou menm pèsonèlman. Donk pa panse ke w twò bèl tou pou mouri, menm jan ke w twouve w twò bèl pou sèvi Bondye. Donk lòske w ap sèvi Bondye, ou jwi karyè ministeryèl ou nan lajenès, ou jwi l nan Kris, donk w ap gon bon demen e w ap antre nan aveni Bondye sere pou ou menm nan. Donk se mesaj prensipal ke mwen gen pou lajenès. Se rezon sa e enspirasyon jwi jenès ou nan Kris lan te vini, se jis pou m fè toujou fè lajenès la konnen ke li gen valè, li ka sèvi Bondye. Que personne méprise ta jeunesse. Sa pawòl la di, que personne méprise ta jeunesse. Jèn k ap tande emisyon sa yo, pran egzanp, egzanp de Bethany Lafontant pou n kapab kanpe sou rezo sosyo yo, pote l'étendard de l'évangile. Medam, mesye, Bethany Lafontant, jis avan w ale, m ta renmen konnen ke si moun yo ta renmen swiv ou, a chak ribrik ki sòti, kòman yo kapab fè sa? Ok, nou kapab swiv mwen sou chanèl YouTube mwen ki se Bethany Lafontant. E paj Facebook mwen se Bethany Beny Lafontant e answit TikTok se Beny Lafontant. Donk nou kapab swiv mwen e sou rezo sa yo e nou kapab abone e konsa wa jwenn notifikasyon ki a chak fwa ke m pibliye yon videyo e answit pou pataje pou fè lajenès ki pi lwen toujou tande pawòl sa yo pou yo kapab konnen ki valè ke yo menm yo genyen nan Kris. Jis avan w ale, m pa konnen si gen moun anba live la ki gen kesyon yo kapab poze avèk la notre sœur Bethany Lafontant. E se moman pou kapab poze sè Bethany Lafontant si w gen si tout fwa ou ta gen yon kesyon, ou ta gen yon sijeksyon, ou ta gen pwobableman yon konsèy ke w ta kapab poze sou la pou la sœur Bethany Lafontant. E nou espere ke Bondye kapab beni nou, hein, e se te yon bon ti kozri avèk notre sœur Bethany Lafontant. E nou espere ke Bethany Lafontant se pap dènye fwa, hein. Bethany Lafontant? Wi, wi. Ma sœur, nou espere ke se pa bon dènye fwa ke w ap pase nan emisyon sa, hein. Ah wi, li pa bon dènye fwa e se yon onè pou mwen. M remèsye nou tou paske nou te fè apèl a mwen menm pou nou te kapab pataje de pawòl ansanm. Donk, m ap toujou kapab disponib a nenpòt ki moman pou nou kapab kontinye emisyon sa e felisite nou pou travay moman de la priyè paske nou vrèman bezwen sa nan moman, sitou nan moman n ap viv la. Bethany Lafontant, yon dènye mo pou jenès ayisyèn nan, jenès ayisyèn ki partout dans le monde. M ap di nou jis avan ke Bethany Lafontant konkli, m ap di w ke Ayiti li gon chans la, hein, puisque nous avons une pyramide à base élargie, mesdames, messieurs. Sa vle di ke nou gen plis fòs de travay, nou gen plis jèn tou. Fò nou pa rate posiblite sa, hein. Pa rate posiblite sa. Kisa, ki dènye pawòl ke w ap di, ki dènye mo w ap di avèk jenès sa pou nou kapab konkli, hein? Dènye mo m ap di ankò, se ke pi bon moman ke w ka fè pi bèl kominyon ministeryèl, sa Bondye met anndan w pou w eksprime l, pou w fè enpak la, se moman ke w jèn. Paske lajenès li gen fòs. Li gen fòs, li gen entèlijans, li gen enèji. Redi sa ankò, redi sa ankò ma sœur. Redi sa ankò. Lajenès gen kisa? Lajenès gen fòs, lajenès gen enèji, lajenès gen entèlijans. Enèji ke w gen an, ou gen plis fòs pou mache al pwopaje levanjil tout kote ke w pase. E ou bezwen fè enpak, pou fè enpak se pi bon moman se nan lajenès ou ka fè plis enpak. Amen, amen, amen. Amen. Merci beaucoup la sœur.